nan kèk relasyon. Ok? Bonjou guys, kijan nou ye, kijan nou ye? Pou nou menm k ap gade chanèl lan maten, bonjou. Pou nou menm k ap gade apremidi, bonswa. E mwen ranje kamera pou m ka kòmanse, mwen pral pale yon sijè ki pral gen piman ladan li. M ap tou di nou, videyo sa li pa pou timoun, e pou granmoun, paske nou tout se granmoun nou ye. M konnen sijè sa yo nou pa renmen pale yo, but jodi a, m ap pale sijè a. Antouka, si nou renmen videyo sa yo, fè m konnen, ale nan comment section nan, di m si nou renmen videyo an, epi si nou vle stil de videyo sa yo, fè m konnen tou. Mwen di nou, videyo an pa pou timoun, sa vle di l ap gen anpil gwo mo ladan li ke nou ka pa vle timoun gade. Videyo an pa pou timoun, si w se timoun, chache kò w, mete w lòt kote, videyo an pa pou ou, pa vin branche nan videyo m, pou n di m ap lage videyo gwo mo. I mean, m pa pral di betiz, men gwo mo ki itilize, ke paran pa souvan itilize devan pitit yo. Ok? So, m gen yon vizitè avèk mwen, men se yon bebe li ye, so li pa konnen anyen pou kounye a la, so it's ok. M ranje tete m yo. Nou wè m abiye. Nou m pa abiye, abiye non, men m mete ti kòsaj mwen. M tepe tete yo, monte yo an nou la. Pou m vin fè ti videyo a, ok? Donk m gen bèl flè, mari m achte pou mwen jodi a. Pandan m wè l pote flè pou mwen, men sa ki fè m vin nan videyo a jodi a, m vin fè ti videyo sa avèk nou. E paske pandan m wè mari m rantre lakay, li pote bèl ti flè pou mwen. I'm like, ok, ban m fè yon ti videyo. De womans nan relasyon, tou sa, pandan m wè chak li rantre ak ti flè an. Sa tou pase nan tèt mwen, m di, you know what, ban m fè yon ti videyo non. Gade jan nèg la janti. Ban m tou fè yon ti videyo de jan womans sipoze nan relasyon, jan pou kenbe mari w nan kenbe relasyon, ok? Tout moun gen relasyon diferan, chak moun pa gen menm relasyon. M pa vin la pou m vin pale de relasyon, men egzakteman m ap vin pale de relasyon an jeneral, kijan pou nou fè medam, pou nou chame nèg lan. Lè nou wè, lè pafwa nou wè yo wè yon gason ap fè tout sakrifis pou nou, yo wè yon nèg ap fè tout sakrifis, yo wè fi ap fè tout sakrifis, yo pa konnen ki lanmou bay nèg la, ok? Pa kite se lanmou manke lakay ou ki fè w pèdi relasyon, kite se lòt rezon ki fè w pa genyen l ankò, men pa kite se chamant ou pa chamant twòp, ok? Pandan m ap di nou sa, m pa yon moun tankou ki ap abiye tout jounen oubyen ki, paske tanperati bò isi yon lè l frèt, yon lè l cho, ki ap rete toutouni lakay mwen tout jounen paske m gen timoun piti, fò m respekte sa. Men, depi sa lè pou m bay mari m womans, mwen fè l, m pa bezwen fè li pou tout moun wè. M pa yon moun ki nan lari, ki ap, jan moun yo ap fè nan lari, tankou y ap bo nan lari an, epi w wè se tout lang y ap pale nan lari devan moun nan piblik lan, m pa ladan l. M pa ladan l, m ap kenbe ti men mari m, m ap kenbe men mwen, l ap fè ti bo sou bouch mwen, men pa bo mouye nan lari, silvouplè. M pa renmen sa. M pa renmen bo mouye nan lari, m pa renmen kenbe, ap plede pase men, pase men. M gen tan pou sa, m gen kabann, m gen chanm, fè sa, pa vin ap pase, ap, no. Ok? Lè nou avèk mari nou, gen de lè ou chame nèg lan. Gen de lè, e pa tout tan w ap mete gwo rad. Gen de lè w mete ti bagay kout. Gen de lè sou travay san l pa espere l vin jwenn w ti bagay tou kout. Ba l ti tan pou l manyen ti bouda w. Ok? So, gen de lè ou pa menm sou sa, ou pa menm sou bagay, menm ou pa menm sou fè bagay, ok? M di mo a sèks, ou pa menm sou fè sèks. Ou pa menm pou fè l menm, ou oblije bat pou montre mari w ke ou sou bò l. Ou sou bò l tandike ou pa menm sou sa menm jodi a. Ou wè l antre nan douch lan l al benyen, ou antre dèyè l. Ou antre dèyè l, si se de jenou pou mete atè tankou se Jezi w ap priye m pa konnen an, eskize m wi Letènèl paske m site non nan koze sa. Antouka se ou k mete jwèt lan pou granmoun jwe, so m pa ka pa ka site non ladan l tou. So, ou mete de jenou atè, si se piwili w ap fè nèg la tounen pou jodi a, ou fè l tounen piwili a. Epi w al monte kabann ou. Si w pa t sou sa, ok? So, mari w kanpe, ou ba l ti tan pou l manyen ti bò dèyè w. Si l manyen ti bò dèyè w, pa pwoblèm. Li ka manyen ti bò dèyè w. Ou gen timoun, ou met timoun ou de kote, ou mete nan kabann bonè, bonè, ou pa rete, ou rete ap pran swen timoun. Petèt m gen de timoun la pou m rete la, m ap pran swen timoun sèlman, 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 m pa met timoun yo kouche. Mete timoun yo kouche bonè pou m bay mari m tan l. Mete yo kouche bonè, bonè pou m ba yo tan l. Mete timoun yo dòmi lajounen an, m ap tann leswa sèlman si m vle mari m. M mete yo dòmi lajounen. M nan pou m monte anlè, m ki gole monte anlè. Oh babe, m ap vin gade yon TV avè w, m ap vin gade yon movie avè w. Epi m gentan, tankou se yon ti bebe m tounen, ti tèt mwen sou lesoma l. Epi w lè konsa ou tande m kòmanse a, oh no, fò w fè sa yo. Fò w fè sa yo pou kenbe relasyon. E menm pa sèlman pou kenbe relasyon, men se sa li ye nan fwaye. Ou konnen, menm lè, gen moun ki panse, depi yon moun manyen w, se pou koube, se pou fè bagay, se pou fè sèks. Non, e pa sèlman lè w ap manyen mari w, w ap manyen w, pou li rive nan sa. Depi moun nan manyen yo, ah, Peter, m pa sou sa jodi a. Come on, no. Se pa lè moun nan manyen w sèlman se sa l bezwen. Gen de lè l manyen w se pa sou sa l ye. Men li bezwen ba w atansyon. W ap manyen m, manyen m. Ou ka manyen m. Lè l pou rive kote pou l rive a, m gen dwa di w, Jezi, se swa m reziye m, oubyen m pa fè l. Paske depi w gen yon fwaye ou kab kominike byen avèk patnè w, ou di lè w fatige li konnen l tou, li p ap fòse w. Li p ap fòse w, men pa tout jounen pou w ap di, ah, m pa sou sa pitit la lage m. Gen de lè w sot benyen, ou gen de men ou ka pase krèm wi. Ou vin di mari w pase krèm. Oubyen ou wè mari w ap vini, w ap pase krèm nan depi l pa t la, ou wè l ap rantre. Menm lè w ta pase krèm nan konsa byen rapid, kounye a w pran pòz w ap fè. Pase krèm nan konsa. Jis paske poutèt ou wè l ap vini an. Menm lè w pa sou sa ou kite. Pase ti krèm ou. Kounye a lè konsa w ba l tiz. Ok. Gon lòt bagay ankò yo rele. Gon lòt mo ankò. Alsiz. Gen moun nan, lè sou kabann nan, l ap fè bagay avèk mari l, rete se, Kisa w ap plenn nan? E pitit w ap fout pouse. Eskize m paske m di fout la. Bon, m te di nou deja, bagay la ap gen gwo mo ladan l. Nou rete se, w ap gen gwo kou, ou pa pouse pitit, e pa nan twalèt ou ye. Fè bri, oh, oh, di jan w santi w di, ya, m renmen l la, ya, m renmen l la, fè l konsa. An, la, l pa twò bon, vire la, ban mwen l la pito. Oh, wi, m renmen lè w manyen tete an lè w ap fè l. Oh, peze dèyè m lè w, like, di sa yo. Si w pa ka di sa yo, ou p ap ka, w ap toujou di, nèg la pa konn fè travay li. Kòman fè l pa konn fè travay li a? Li nan kò w, ou gon kò, gen kò diferan, li gon kò diferan. Li p ap ka konnen sa w vle si w pa di l kisa w vle. E li menm tou fò l ka di w, ok babe, fè l konsa pou mwen, fè l tèl fason, sesi, sela. Bon, fò l ka di sa yo tou. Si nou pa ka fè sa yo, so nou pa gen relasyon. Ya, m deja di nou, m gen envite la, ti bebe m nan, li pre m la, m pa fè l parèt nan videyo sa, men li pre, li pa konnen, li gen konbyen mwa sèlman, li pa konn sa k ap pase, li pa konn sa m ap di an, m di sa yo devan l, men tankou pou Noah, Noah plis konprann, li gen 3 zan, m pa pral pale mo sa yo devan l. Pa vin pou mwen anba kòmantè pou n di, oh, m ap pale bagay, fè bagay devan timoun mwen. Li bebe toujou, e pa fè m fè l devan l, m pa janm fè anyen devan pitit mwen, e pitit mwen depi l nan chanm mwen, pa manyen m anndan chanm mwen devan pitit mwen. Mari m sipoze bo m devan pitit mwen pou l wè de paran l yo renmen lòt, men pa vin fè bagay devan pitit mwen, m pa met pitit mwen sou kabann mwen pou m aprann li bonè. Ok, so pou m retounen back nan sijè a, les enfants, mes amours, pitye, m ap mande nou pou nou konnen, moun nan manyen nou, oh, manyen m, m fatige jodi a. Ou fatige, moun nan, ou konnen ou fatige. Men, ou cuddle, ou pral nan kabann, ou kouche, ou apiye tèt ou sou moun nan, ou bagay, menm lè se pa dèyè sa w ye, ou jis apiye, ou bagay. Mezanmi, m pa konn kijan tete m. Yo vann yo wi, nou menm ki jèn fi ki pa gen bout soutyen lakay, paske m ap chache bout soutyen mwen pa jwenn li. Ki pa gen bout soutyen lakay, mwen order youn li poko vini. Yo vann yo online Amazon nan, tape pou tape yo, pou monte yo, ba pou tape yo, fò la di se soutyen yo ye, se youn ki sou mwen la. E bagay, de bagay, fè bagay n ap pale, se sèks n ap pale, m ka pale de tete, m ka fè tout sa nan videyo a. Yeah, guys, so, e sa m ap di nou, tankou, pafwa, ou mete yon bout bagay byen kout, ou mete yon bout bagay byen kout. M pa benyen lajounen, m pa benyen lajounen, m fè twalèt lajounen. Leswa, lè l fè ta, e lè a mwen benyen pou m ka tou fre, pou ti afè m tou santi bon, pou si toutfwa mari m ta vin touche m pou m pa gen yon ti sant. Ou pa bezwen ti sant. Tout kote gen ti tou se netwaye sa. Depi w ap benyen, netwaye zòrèy la. W ap benyen, pase yon twal anndan tou nen an. Paske ou pa vle figi w nan figi moun nan konsa, wi. Ou bwose bouch. Pase figi w nan figi moun nan, w ap respire, ou pa vle sant larim, ou pa vle sant bouch, ou pa vle anyen, ou lave tout ti kote gen ti tou, ou netwaye sa byen. Menm fant dèyè w ap benyen, ou foubi sa, ou pa, e pa anyen ou pa fè nan dèyè w non, men lè w ouvè tout kò, nenpòt kote gen sant l ap sòti. Ok? Ou tande sa m di a? Pase ti krèm nou, fè de romans, you know, like, stuff like that. Mete ti rad nou, ti bagay nou. Lè m lakay, lè l fè frèt, mari m vini, li konn jwenn mwen avè pijama menm. E chak jou pa dimanch. Men depi leswa, depi l ap monte, e pa chak swa, li dòmi sou kabann mwen, fò m di nou, paske gen de lè, li pral travay, se timoun nan yo nan chanm mwen, timoun nan pral enpeche l dòmi, mwen di, monte anlè a dòmi aswè a. Gen de lè tou, m pa vle l dòmi. M di, oh, vin non, desann nan kabann ou. Yeah, guys, m wè videyo an te ap yon ti jan gen twòp chalè ladan, m kòmanse pale twòp, m vin reyalize ke m pran timoun nan, ti bebe an, m al mete l lòt bò, m pa vle pale twòp de bagay sa yo, menm lè l bebe se vre, so, I don't know, m pa alèz, m pa alèz epi mwen mete li lòt bò. Yeah, guys, tankou mwen di nou, tankou nou sòti nan lari avèk mari nou, nou nan machin nan avè l, pandan nan machin nan konsa avèk li, l ap kondwi machin li, bagay sa yo, ou konnen, l ap kondwi bò sa, epi ou menm ou chita bò, li bò goch, ou menm ou bò dwat lan. Lè konsa, w pran ti men dwat, men goch ou, pase dèyè kou l, men dèyè, pase dèyè kousen an, pase dèyè kou li pou li, l ap mase l pandan l ap kondwi an, you know. Epi gen gason ki renmen pase men dèyè nan do yo, bagay sa yo, you know, fè sa, epi apre sa, ou chache bagay ou mennen romans la. Tankou, pafwa m konn nan dine avèk mari m, m nan dine konsa, epi m pran pye m, m ap pase l nan pye l. Tandike, e pa, gen moun ki ka di, se yon nèg m ap fè yon ti jou avè l, e nan otèl la m pral mennen l talè. No, l ap antre lakay mwen, e mari m li ye. Men still, m ka toujou fè sa bagay sa yo. E pa paske, si se te mennaj, ou t ap fè l. Si se te mennaj, paske ou panse, oh, m ap bezwen yon sware aswè a, ban m fè ti bagay sa yo pou li. No, ou ka fè sa pou mari w tou. Ou toujou ap date mari w, ou toujou ap sòti a mari w, ou toujou ap aprann konnen l chak jou, paske nou se de imen ki soti nan de manman diferan, de kote epi nou konekte. N ap aprann konn lòt chak jou, n ap mennen romans lan chak jou Bondye mete. Bon, nan machin nan, pase men w, fè masaj pou dèyè do mari w. M nan restoran, tankou m t ap di talè an, ou pran ti pye w, ou pase l nan pye l, lè w nan restoran, w ap mache nan lari avè l, ou kenbe men l, nou nan restoran, nou kenbe men, n ap pale, li chita anfas ou, kenbe men l, li kenbe men pou grate ti men l. Kounye a, lè grate ti men w, w ap wè kisa nèg ou fè. Lè m fè mari m sa, mari m gade m, li fè, L ap fè, ah. M nan lari, m konnen m pa gen anyen pou pèdi. Si m lakay m fè sa, m konnen li pral mennen m anndan chanm nan. Men m fè sa deyò, paske m konnen m jis ap bay atansyon, men e pa anyen vre, m pa pral ka fè nan lari a. Lè konsa, li fè m, ah. Mwen menm se yon lòt ankò, pafwa m gen dwa rete konsa epi m fè konsa. Mwen ba tiz, you know, bay tiz. Lè mwen ye se yo pral regle, bay tiz. M di, youn nan teknik ki mache pou mwen, mwen menm, lè m pa sou sa, m konnen m pa sou sa, m konnen m gen kèlke jou, m pa bay anyen, m pa fè anyen, m pa kontre avèk mari m sou kabann nan, sa m fè, mwen sèlman, lè l ap benyen m ajenou nan douch la. Ou pran bon ti piwili la, epi kounye a moun nan satisfè, epi ou menm ou di konsa, you know what, mwen menm m pa bezwen anyen pou aswè a, pou moun nan pa deranje m, ou ba l sa l bezwen li menm ou bon. Epi, depi pitit mwen la pa antre nan chanm mwen, mwen gen gwo klozèt, rale m vin nan klozèt la. Rale m antre anndan twalèt la. Pa vin fè anyen devan pitit mwen, ok? Ok. So, m te di nou videyo ap gen gwo pawòl ladan. Menm lè m pa, m bwose bagay yo. Chak lè m vini pou m ta di fè bagay, oubyen m ta di pou m di fè sèks, bouch mwen tranble. Paske sa pa nati mwen pou m pale konsa. So, bouch mwen tranble, m pa ka soti mo an. Men, nou konnen se sa li ye. So, bay womans lakay nou, nan fwaye nou, pou n kenbe mari nou. Menm lè sa pa ka fè yon gason rete, si l p ap rete. Si l pa renmen nou, l p ap rete. Men, tankou pou renouvle womans lan. Sa m vle di nou, mete dife, mete, nan sans, mete piman, fè l gou. Fè li tankou moun nan pa janm fin konnen w vre. Paske gen dwa, chak jou moun nan di, ah, m konnen tèl, wi, tèl bagay, tèl bagay. Chak jou mennen yon nouvote. Mennen yon nouvote nan bagay la. E tankou se yon franse w gen, chak jou gen nouvo gramè. Yeah, mennen nouvote nan maryaj ou, mennen nouvote nan fwaye w, pou moun nan pa di konsa, ah, li pa fè sesi, ah, non, se la, se la, bla, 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 bla. E pa ou li ye, ou ka pa fè, ou ka fè tout bagay, ou pa fè l nan lari avèk moun, ou ka fè satisfè mari w jan w konnen l ap kontan, epi mennen de sipriz pou li. L ap di konsa, gen de lè mari m di konsa, kote w aprann sa? Nou ap pran pòz gwo levanjil nou oubyen gwo tifi kay pè nou, tifi kay mè nou, nou jis kouche tou dwat epi nou kite nèg la k ap fè tout mouvman yo. No. Pa fè sa. Ou kouche tou dwat epi nèg la fè tout mouvman yo. No. Pa fè sa. Pran anlè. Pran kontwòl. Ok? Met ajenou. Fè tout jan. Danse. Ok? Arete la, ti moun misyonè, ti misyonè nou nan bay, nou rete ti misyonè nou, epi moun nan ap swe la bouke, epi kounye a. Ah, lè l jwenn yon moun k ap ba li lè, k ap fè l pou li, li prale. Li prale. E pa sa k ka kenbe w maryaj ou, tankou m di nou non. Men, sa se youn ladan, ou mennen bon piman, bon piman pike. Pa vin bay piman pike chalè, mari m renmen piman pike, anyway, mari m renmen spicy. Ou mennen bon spice, bon gou nan fwaye w. M pa kenbe nou twòp nan videyo an, sa se yon ti kal mwen te ban nou nan konsèy ke ki ka kenbe fwaye nou, ki ka di nou mete chalè nou, lè n ap fè ti bagay, lè n ap fè sèks, lè n ap bay womans. M deja di nou videyo a pa pou timoun, pa vin pou mwen, paske m te deja te anonse nou, pou m pa di m te di twò gwo mo. M pa panse m di anpil gwo mo, paske nou tout se granmoun ki non nou. Nou tout se madanm marye, e nou tout pifò nou gen menaj. Ok? Mwen menm m te pran tan pou m al nan bagay lan, so pa di m ke m pa t konnen. Edikasyon nou seksyèlman pa fèt nan nasyon nou, edikasyon seksyèl nou pa fèt, men mwen menm, sa m ap pale avèk nou de seksyèlman, lòt sè m yo p ap ka di nou, p ap di nou l konsa, p ap ouvè avèk nou konsa, paske nou pa gen menm tanperaman, nou pa gen menm, nou wè sa m ap di nou an, yo ap jennen, menm lè ou wè m, gwo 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 tonton mo pa bon pou m di, m pa ka joure, m pa ka di gwo mo sa yo, men gwo mo depi ap soti nan bouch mwen, men m plis alèz pou m pale de sa yo ke lòt sè m yo. Sa vle di, paske edikasyon seksyèl nou pa fèt nan nasyonalite nou, paran nou tout otan yo ka pa janm ouvè mo sa a avèk nou, yo pa ouvè l. Mwen m gen 2 pitit, lè rive nan laj pou m ouvè dyalòg sa avèk yo, m ap ouvè l avèk yo. Pou nou pa vin, pou ti gason m nan pa vin di m konsa ke li gen 16 an epi li gentan gen fi k ansent. Paske fò m pale l avè l pou m konnen, pou m di sa ki bon ladann nan, sa ki pa bon ladann, sa ki danje ladann nan, ki prekosyon ke pou l pran. Ok? Ki prekosyon pou l pran. Lè w met timoun ou alèz, lè l gen pwoblèm, li gen difikilte, l ap vin kote w, l ap pale avè w, l ap di w men sa k gen, men sa k gen, men nan ki pyèj, men ki sa k panse, epi ou make sure ke ou mete timoun ou alèz, tankou pou l ka vin di w li gen mennaj oubyen ou pa gen okenn moun ou wè pou l ka pale avè w. Men lè w mete tèt li, hey! Li pa bon, hey! Timoun nan gen 22 zan, li gen konbyen, 24 an, hey! Like, estera, l ap fè estera, nou pa vle timoun nan menm pale ak yon ti gason. Kijan l ap fè konnen sa k ladan l? Kijan l ap fè konnen? M pa di konsa pou l gentan lage nan tout bagay li bon. Kounye an la, tout moun nan afè yo an kachèt, yo pa vle menm paran yo okouran. Sa fè yo pa vle yo okouran, y ap kache, y ap pran maladi, y ap pran gwosès, yo pral retire timoun nan. Rezon poukisa? Paske paran yo pa chita pale avèk yo, depi yo bagay yo di konsa, woy, yo pral touye m, woy, manman m pral kraze m, woy, papa m pral touye m. Nan konsa yo tou kache l, tou fè sekrè yo, epi kounye an wè nan sa malè rive yo. Oh mezanmi, gade kijan m cute. Eh! Genlè paske m ap pale de fè bagay la. I am cute, girl. Ti cheve sa, m gen plizyè moun ki ban m kòmant, ki fè konpliman ladan l. M santi li bèl vre. Se yon konpayi ki te voye l pou mwen. Se yon konpayi ki te voye l pou mwen, jis pou m te ka fè yon videyo voye pou yo. E ki te vle travay, m fè l pou yo. You know, so, si nou vle, e si nou enterese avèk li, fè m konnen, epi m a di nou link lan. Si nou enterese avèk li, se yon kwochè li ye. Gen moun ki te panse se te yon perik. Menm lè sa, sa pa nan sijè a m t ap pale a non. M ap pale de fè bagay. Pale de fè bagay sa. Mete woz mwen, mete byen sexy pou m vin pale nou de fè bagay. Ban m monte kamera a pou m ka montre nou tout kò mwen. Met pantalon. Met pantalon, mete ti kò m deyò. Ankò m di nou, m pa gen soutyen, m pa gen soutyen sou mwen, se tepe m tepe tete m. E sekrè de la femme, wi mesye m yo gade bagay mwen an. Sekrè de la femme. Mwen di nou deja, m ap rele sou, m al rele sou kò m, m fin fè pitit kounye a, kounye a se lè m, se epòk mwen. Alright guys, so m ap kite nou. Si nou renmen sòt de videyo sa yo, fè m konnen, sa m ka pote, m ka vin detaye pou nou, vin fè nou ri. Ok, subscribe, pataje, fè moun abòne avèk chanèl lan, pataje videyo yo. Epi, si nou bezwen kèk sijè, fè m konnen, al nan comment section nan, pale avè m, paske se sèl mwayen sa nou gen pou nou kominike vrèman, se nan kòmantè lan yo. Epi, m ap pran tan pou mwen li yo, epi m ap pran tan pou mwen reponn nou. Epi, pou nou grandi fanmi lan, epi pou nou m reponn kesyon, pou nou ban m you know, nou konn sa m ap di nou an. Ah, pa fè m tounen moun fou. Oh, I love you all. Good night. Bye. Mwah.